ap salye tout frè n ak sè nou ki la ankò jodi a, k ap swiv nou sou Voix des Chrétiens, ki se chanèl pa w la. Donk, nou pote pou w yon lòt ribrik Bon à savoir jodi a. Nou deja di w mèsi ou menm ki pran ti chèz pa w pou koute nou, w ap swiv nou, e ou menm ki deja abòne ak tout zanmi nou yo ki retounen, ki toujou sipòte nou. Nou di yon gwo mèsi, yon gwo kout chapo pou nou, e n ap mande nou kontinye fè travay la. Pataje videyo a, pataje l ak tout moun sou WhatsApp, sou Messenger, sou Facebook, sou Instagram, kèlkeswa kote yo jwenn, pataje l pou kapab fè lòt moun tande ribrik sa ki se Bon à savoir. Jodi a nou pral pale w de liberalite oubyen yon acte d'avarice. Depi nou di liberalite ou acte d'avarice, sa vle di nou gentan wè ke nou pral pale de ofrann. E nan chak fen ane, anpil legliz toujou ap reyini pou yo mande moun pou yo ofri quelque chose, yon action de grâce à Dieu. Jodi a nou ta poze kesyon, ki rezon ki fè ke ou pral ofri yon ofrann a Letènèl? E nou pral di kisa ofrann la ye. N ap li pou ou 2 Korentyen chapitre 9 vèsè 5 rive nan vèsè 7. J'ai donc jugé nécessaire d'inviter les frères de se rendre auparavant chez vous et à s'occuper de votre libéralité déjà promise, afin qu'elle soit prête de manière à être une libéralité et non un acte d'avarice. Sachez-le, celui qui sème peu moissonnera peu, et celui qui sème abondamment moissonnera abondamment. Que chacun de vous donne comme il l'a résolu dans son cœur, sans tristesse ni contrainte, car Dieu aime celui qui donne avec joie. Parole du Seigneur. Lè nou pale de ofrann, tout moun konnen kisa yo rele yon ofrann. Paske yon ofrann se yon bagay w ap pote ale, w ap pote, ou pral fè onè avèk yon moun ki fè yon bagay pou ou. Donk, ou pral ofri l quelque chose. Se lòske w ap ofri, w ap bay, w ap bay. Ofrann lan, nan langaj pa nou, nan tèminoloji pa nou antanke kretyen evanjelik, lè nou pale de ofrann, nou di pou pote yon bagay bay Lesenyè, bay Bondye. Pote yon bagay bay Bondye, li pa vle di se lajan pou l ye, li kapab nenpòt ki bagay. Ou kapab pote lwanj, ou kapab pote adorasyon, ou kapab pote lavi w bay Bondye kòm yon ofrann. Li tou depan de nan ki sikonstans e pou kisa ou pote l ale. Donk, ofrann w ap bay, li kapab gen plizyè konotasyon, sa pral depan de nan ki sikonstans ke w ap bay li e kòman ke w vle bay li. Pa egzanp, lè nou nan yon fen ane, e kote tout moun, tout legliz ap fè de sèvis, d'action de grâce, ap fè de reyinyon, e y ap mande moun pote quelque chose vini pou Lesenyè. Donk, lè yo mande pote quelque chose vini kòm yon action de grâce à Bondye, ebyen, li konn fèt plizyè fason. Donk, nou pral gade ansanm kisa Labib di nan pwen sa a, sou pwen sa a, e kijan moun ta dwe bay ofrann. Donk, apot Pòl pale aux chrétiens de Corinthe, li t ap fè elòj des chrétiens de Macédoine, e li t ap pale avèk moun yo pou l di yo ke kòman moun Masedwàn yo liberal, kòman yo te byen akeyi l, kisa yo fè nan legliz de Macédoine, etsetera. E mentnan, kounye a, l pral rive pou l di yo, pou l aprann nou ke, pou l aprann yo ke li vle yo prè pou yo kapab fè yon ofrann. Men li di ke sa ke yo pral fè a, sa yo pral bay a, li dwe yon acte de libéralité. Yon acte de libéralité et non yon acte d'avarice. Donk, si nou ta pran pou n ap defini yon liberalite, lè liberal apot Pòl pral pale pli ba nan vèsè 6 e vèsè 7, li pral di 1, moun, li, se moun ki simen anpil ap jwenn anpil, men moun ki simen yon ti kras tou, l ap jwenn yon ti kras an retou. Donk, sa fè santi ke lè w pote yon ofrann bay Bondye, ofrann lan li genyen yon retou ladan. Oubyen nou ta di l nan langaj finans lan, yon ristourn ke yo ba ou sou sa ke ou menm ou te bay. Se kòmsi ofrann lan se yon semans ke l ye. Ou plante yon grenn, donk grenn nan li leve. Pa egzanp, si m mete yon grenn mayi antè, li p ap leve yon grenn mayi, men l ap leve yon pye mayi ki pral ban m plizyè epi de mayi. Si m plante yon ti bout, yon ti bout bwa rezen, pa egzanp, pou m mete l nan tè, yon ti kal tou piti, mentnan li p ap vin ban m menm ti kal sa, l ap vin ban m yon pye rezen ki pral ban m anpil grap rezen. Donk, pou m manje, sètensi, lè w seme. Si w seme yon ti kras, pa egzanp, yon moun ki seme yon ti, yon grenn mayi oubyen twa grenn mayi, li fè yon sèl twou mayi, li pa ka atann ke l ap rekòlte menm jan avèk yon moun ki simen yon kawo, yon moun ki simen yon panno, yon moun ki simen yon kantite. Donk, chak kantite ke moun nan simen, l ap jwenn rezilta a, rekòlt la, toutotan ke w simen plis, rekòlt la ap pli gran. Donk, tout tan w pran plis risk, w ap jwenn plis reward alafen. Se sa yo di. Donk, sa fè nou santi ke lè w vini, w ap sèvi Bondye oubyen nan kèlkeswa sikonstans lan, ou bezwen pran san w, ou bezwen gade kòman ke w ap bay Bondye ofrann ou. Ofrann lan dabò, se jan w ap seme l la, jan w pral pote l vini, se li ki pral fè Bondye plezi. Apot Pòl mete nou an gad pou nou pa bay ofrann lan kòm yon akt davaris, pou nou pa, moun k ap mande l yo sitou pa mande l tankou yon akt kòmsi ap di pote vini, vin plen pòch nou, vin mete, vin mete, bay moun manti, bon, pou moun nan ta ka pote vini. Bondye pa bezwen moun bay manti pou li. Bondye pa bezwen fòse moun bay pou li. Bondye lese tout moun avèk libre chwa, li ba nou Labib kòm gid nou pou di nou men kisa nou dwe fè, men kisa nou dwe bay, men kòman nou dwe bay. Donk, piske Labib gentan anseye l, se sèlman fè ansèyman biblik yo pase epi moun ap pote vini bay Bondye jan ke Labib mande pou yo fè sa. E, apot Pòl di nan vèsè 7 la, moun ki bay avèk jwa, yo va rekòlte avèk jwa. Se pou nou bay avèk tout jwa nan kè nou, men piga nou bay li avèk ni tristès, sa vle di ke piga w bay li epi w ap panse, mezanmi m pote kòb sa vini an la, kijan m pral fè peye kay mwen, se yon tristès li ye. Paske ou gon lapenn dèyè, ou fin bay kòb la, ou bay li epi w di, m fin bay tèl bagay, men kijan m pral fè peye kay mwen, kijan m pral fè viv, kijan m pral fè manje, kijan m ap fè sesi, kijan m ap fè la. Non. Labib la pa mande nou pou nou fè bagay konsa. Donk, nou bezwen bay avèk kè nou, ofri Bondye sa nou vle a avèk tout kè nou, san ke nou pa touye tèt nou pou n ap pote sa ke nou pa genyen, pa koute moun k ap di w pote bagay ke w pa genyen bay Bondye. Bondye se yon Bondye ki kontante l a sa ke w ba li. Sa w bay Bondye a, se li l konnen, li pran l, that's it. Bondye pa bezwen moun ap vin touye tèt ou, pote, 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 epi ou pa jwenn anyen. Donk li di, nou pa bezwen bay avèk tristès, fòk lè w ap bay ou gen lajwa, fò w pote vini a tout kè w. Donk li di se pa kontrent tou ki pou fè w pote li, se pa fòse pou yo fòse w vini pou w bay. Donk ou dwe bay avèk tout liberalite w. Si nou gade atravè lèzaj, depi Lansyen Testaman jiske nan Nouvo Testaman, nou pa jwenn yon kote ke Labib te fòse moun pou bay. Nou pa janm fòse moun bay. Si n ale, premyè ofrand ke nou konnen ki te fèt nan Labib, se te ofrand Abèl avèk Kayen. Si w ale nan Jenèz chapitre 4, w ap wè ke mesye sa yo te bay yon ofrand volontè. Se pa paske Bondye te pouse a Kayen oubyen l te pouse Abèl pou te di, m te bezwen tèl bagay. Se mesye yo ki deside, men kisa y ap bay Bondye. Nou pa wè kote l di ke Bondye te mande yo pou yo pote tèl bagay vini, pou yo te, non, se yo menm ki di ke yo santi yo beni, jaden yo beni, bèt yo beni, donk y ap pote ofrann bay Bondye. Donk yo pote ofrann la bay Bondye, donk Bondye te gade ofrann Abèl la avèk yon rega favorab, men sepandan, Kayen pa t jwi de menm privilèj avèk Abèl. Li se pa paske ofrann Abèl la te pi gwo ke pa Kayen an, men se petèt fason Abèl te bay ofrann lan ki fè Bondye te jete yon rega favorab sou ofrann Abèl la. Donk, Abèl te bay ak tout kè l, li te bay sa ke l te santi ki nesesè a Bondye, sa l santi ke, piske Bondye beni m, m pa ka twò engra, m ap ba li. Donk, pou kounye a, si n ta mande yon moun, kisa w ta dwe bay Bondye kòm ofrann? Gen anpil bagay ou ta ka bay Bondye. Gen anpil bagay. Ou kapab ale, ou pa gen lajan, pa egzanp, pou pote vini nan fen ane sa a, nan legliz ou k ap fè aksyon de gras pou bay yon ofrann espesyal, pou bay yon ofrann kòmsi pou bay lajan. Men ou ka pote, ou ka bay yon louwanj, ou ka chante yon kantik pou Bondye. Bondye ap resevwa l nan men w. Ou ka ale fè, ou di, bon, m ap fè yon jèn, m ap priye, m ap di Bondye mèsi, m ap bay remèsiman a Bondye. Pandan ke m ap priye, Bondye ap dakò l. E ki rezon k genyen ki fè w ap di Bondye mèsi? Se apati de sa ke Bondye te fè pou ou. Se paske Bondye fè pou ou, eben, ou vin di Bondye mèsi, w ap ba li yon bagay an retou. Bagay la, l pa fòseman se lajan pou l ye. Nou konnen nou pa ka antre nan tanp Bondye avèk lè men vid, se sa Labib di. Men sepandan, si ou pa gen lajan pou pote vini, èske sa vle di ou pa pral adore, ou pa pral louwe Bondye? Non. Ou pral louwe, ou pral adore, men ou kapab tou bay yon lòt bagay kòm ofrann a Bondye, yon lòt bagay ak Bondye kòm yon remèsiman, yon kado de remèsiman, yon kado espesyal, yon bèl kantik ou chante, si w konn chante. Pa egzanp, ou konn jwe mizik, ou di, a, m ap pase tout fen ane sa, m ap jwe mizik pou Bondye nèt. Ou pa bezwen jwe l devan moun, ou ka jwe l lakay ou, ou ka jwe l pandan w al okipe bèt nan jaden, ou kapab tout, kèlkeswa kote ou ye, ou kapab bay Bondye glwa, bay Bondye lwanj lan. E lè nou bay Bondye avèk jwa, lè nou bay avèk kè nou kontan, Bondye beni nou an retou. Bondye pa janm lage nou. Gen yon Ameriken ki te rele Samuel Tregacthi ki se founder chèn de restoran ke yo rele Chick-fil-A isit Ozetazini. Ebyen, misye te kòmanse biznis lan tou piti. Li kòmanse l tou piti nan yon ti plas kote ke yo pa t ka menm rele l yon restoran. Ou konprann? Epi, jounen jodi an, chèn de restoran sa ap fè 3 milyon de dola de vant pou yon ane. Èske w konprann? E li vin yon ti bagay ki te kòmanse tou piti, li pase a 1,5 milya de dola, yon chèn de restoran ki genyen. Donk, pou ki rezon yo pase konsa? Se paske Samuel, lè l te kòmanse l, li te di, m ap envèse sa ke m ap bay a Bondye. Bondye mande 10%, m ap ba li plito 90 la, m ap pran 10 la. Donk, li bay plis ke sa Bondye mande, epi Bondye beni l, fanmi l beni, e mentnan li vin gen yon family business, yon biznis de fami, kote ke yo tout kote isit Ozetazini, donk yo tout kote ou pase ou jwenn Chick-fil-A, e yo ansenye les valeurs chrétiennes, yo ansenye l avèk tout moun. Donk, il faut dire que lè w bay, ou resevwa. Gen yon lòt Ameriken ankò, se David Green. David Green te fonde yon ti bagay, kote l t ap fè ti ankadreman, bèl ti frame, bay ankadreman pou mete yon bagay, yon pent fè pou ou, oubyen yon foto, ti bagay mete dekore anndan lakay ou, kèlkonk biwo moun. Li te kòmanse l nan lèzane 60, li te prete 600 dola nan labank pou l te kòmanse l nan garaj lakay li ak madanm li. E yo rele l Hobby Lobby. E men, jounen jodi a, piske l te bay, li kontinye ap bay pou Bondye, li pataje avèk lòt moun, li pataje a legliz, li bay, li bay, li bay, menm jan avèk Samuel Threatt, yo fè sa. Enben, kounye a, yo vin genyen yon anpir, kote ke biznis yo byen chita, e pitit yo, fanmi yo kite yo alèz tou, jisteman paske yo ansenye les valeurs kretyèn, paske yo bay Bondye. Pa gen moun ki fòse yo bay, pa gen moun ki di yo men ki kantite pou yo bay, men yo jis deside yo bay. E piske yo deside yo bay, Bondye beni yo an retou. An konklizyon, kisa nou kapab di? Nou kapab di ofrann ke moun ap bay Bondye, li pa dwe yon sijè davaris. Li pa dwe yon bagay kote moun ap pouse w, moun ap fòse w pou bay. Men se ou pou konnen kisa Bondye fè pou ou e kisa ou vle bay. Nan legliz nou yo, yo reklame ofrann e yo reklame dim. Gen legliz se ofrann li reklame, gen lòt legliz se dim nan li reklame. Gen legliz ki reklame lè de. Donk pa gen yon pwoblèm, si legliz ou di se dim li aksepte dim, konnen byen ke dim nan se peye ou peye ladim. Men ofrand lan se yon bagay volontè ou bay li. Si w ap bay dim ou, si w touche 100 dola pa egzanp, ou retire 10% ladan, sa vle di ou gen 10 dola k pa pou ou. 90 dola pou ou, men 10 dola se pou Bondye li ye, se pote l legliz. Gen moun k ap di, lè m pote l legliz la, sa legliz pral fè avè l, sa pa biznis pa w. Sèlman pote l legliz, se Labib ki mande pou fè sa, ou fè l. Men gen legliz ki di, oke, nou resevwa ofrann liberal, nou pa fòse moun peye dim. Pa gon peche nan sa tou. Legliz la di sa, ebyen, ou sèlman ale, ou pote ofrann ou bay Bondye. Men fò w konnen lè w ap bay ofrann lan, se w bay li selon kè w. Selon sa ke Bondye fè pou ou, ou di, Bondye fè mèvèy pou mwen, m ap ba li sa. Gen yon kantik ke nou konn chante souvan. Kote otè a ekri, li di, kisa m ta ofri bay Letènèl pou tout mèvèy li fè nan lavi mwen? Li di, non mwen pa engra, mwen pa gen mo pou m ta di Bondye mèsi. Mwen kwè ke kèlkeswa kantite ke yon moun ta kapab bay, ou p ap janm bay ase pou di Bondye mèsi. Ou p ap janm bay ase pou Bondye, ou p ap janm bay Bondye ase pou sa ke l fè pou ou. Men sepandan, Bondye pa yon Bondye ki ava, li pa yon ava. Li kontante l a sa ke w ba li. Il suffit ke w ba li l ak tout kè w. Si se yon ofrann ou vle bay legliz lan nan fen ane a, bay ofrann la ak tout kè w. Si se yon machin, yon kle machin ou vle bay legliz lan, ou ka wè legliz la pa gen bis pou al pran moun, pou fè transpò, ou vle fè kado yon bis, se sa Bondye met sou kè w, gen mwayen pou sa, fè l. Si w vle fè yon frè, 10 frè, 15 frè, moun kado, fè yo kado. Men, piga yo kite ke pèsòn di w men sa pou bay. Moun pa gen dwa di moun sa pou bay nan ofrann Bondye. Moun nan gen dwa fè yon pledge, li di an nou fè yon pledge, se yon lòt bagay. Men nan ofrann ke w ap bay Bondye, se ou k deside kisa w ap fè. Se te bon a savoir nou te pote pou ou jodi a. Ke Bondye beni w.